Ki pwoblèm nou gen ak moun nan Vilaj de Dye? Poutèt moun nan Vilaj de Dye ap pile polisye yo touye yo, nou tout nou fache pou sa? Kote n te ye lè moun Vilaj de Dye t ap soufri, te nan grangou, yo pa gen lopital, yo pa gen wout, yo pa janm al lekòl, yo fè yon ti kominote kote yo rete a, pa gen moun ki janm wè yo nan lis yo. Kisa sa te janm pral bay lè angiz pou w edike moun, se zam ou mete nan men yo pou w itilize yo? Kounye a nou menm, se nan pyèj nou pran, e jan n ap pale a n ap kontinye pran nan pyèj. Lè n ap mande pou y al boule moun nan Vilaj de Dye, konsène yo kontan, prezidan kontan, premye minis kontan, DG PNH kontan, paske yo wè nou pa wè kote vrè pwoblèm nan ye, yo wè nou pa wè se yo k pwoblèm nan. Ou konn sa m ap mande nou nan moman an? Gang, polisye, jounalis, pèp, nou pa gen chèf. Met tèt nou ansanm, se nou k chèf tèt nou, vrè moun yo al dechouke yo. Di yo li lè li tan pou n ap masakre nou. Li lè li tan pou ap mete nou dozado. Li lè li tan pou ap fè nou frè nou, sè nou youn manje lòt. Li lè li tan pou fè timoun piti ap gade polisye tankou elmi. Li lè li tan pou fè y ap rache moun mete moun nan bourèt. Epi apre sa, w annik fè yon nòt sòti. Kiyès ki pèdi? Nou menm pèp ki sòti. Nou ba yo yon manda pou yo jere peyi a, pou yo fè nou santi nou se moun. Enben yo fè nou santi nou pi mal pase yon bèt. Nou la toujou, nou kwaze bra nou. Sa pase yè. Jodi a la e tankou comme si de rien n'était wi. Nou tout nou chita lakay nou wi. Tout bagay ap regle wi. N ap tann yo pale toujou pou nou. Enben chak yo pale pou nou, se sa k rive wi. Nou poko janm deside nou pa gen gouvènman toujou? Nou poko janm deside nou pa gen moun ki pou pran desizyon pou nou toujou? N ap toujou wè bandi ap toujou triyonfe sou nou paske yo pi entèlijan. Wè pyèj gouvènman an tann pou nou an, yo pa pran ladan l. Gouvènman an voye polisye nou yo al tire sou nou lè n ap manifeste pou grangou. Polisye a gen menm pwoblèm ansanm avèk ou, pou l ta rantre anndan manifestasyon an, l ap tande mèt li, li s on vye esklav, ki di l al tire sou moun yo pou on ti kal kòb. Pa bliye w ap fè ti kal kòb la jodi a, men lavi w, men lanmò w. Ou fè prè de 2 zèdtan, w ap plenyen, w ap mande èd pou yo vin ede w. Pyès moun, frè w yo pa reponn telefòn, yo kite w nan konba w ap mennen an. Guess what? Ou konn sa pèp souvren fè? Yo moutre avèk bandi a jiska lamò. Sa w konnen k fè sa? Lè yo gen pwoblèm grangou, lè yo pa ka manje, lè yo pa ka sot nan lari a, lè polisye antre anndan Vilaj de Dye fè yon bagay, kiyès ou konnen k kanpe avè yo? Gang nan. Gang nan moutre yo. Li s on òm plis konfyans ke gouvènman an. Gon lè k ap rive, se tout popilasyon an k ap rele viv bandi, aba politisyen. Pa, depi kounye a, pa kanpe pou nou di ase, n ap wè kote n ap rive. Mwen k ap pale ansanm avè nou la a, on sèl bagay yo fè m, yo fè m p ap janm met pye ladan l. M kite l pou yo, yo fè sa yo vle. Nou poko janm tande kote on bandi ap pale pou nou tande sa y ap di. Li di w e pa yo k touye polisye yo. Ou pa ta ka, si polisye yo te jwenn mwayen yo t ap touye yo tou. Men pa bliye, kote w ap antre a gen nenpòt 400, 500 nèg ame. Kote yo ye a la a, yo pa sòti non, yo pè sòti tou wi. Yo gen yon ti sosyete anndan pou kont yo. Se moun ki pote bagay ba yo wi. Kounye a n ap di pou detwi yo. Lè yo fin detwi Vilaj de Dye, menm moun k ap founi zam nan pral pran yon lòt kote. Paske l ap gade nou kòm enbesil, nou poko janm konn kote vrè pwoblèm nan ye. Y ap detwi Vilaj de Dye jodi a. Si se Site Solèy pou y al fè krèy yo, pou y al bay zam, y ap fè l ankò, y ap toujou mete nou dozado. Toutotan n pa di bandi, lapolis, jounalis, Pèp souvren, dyaspora, ann met tèt nou ansanm, nou pa gen gouvènman, nou pa gen moun k ap dirije nou, nou p ap pran lòd nan men moun. Detente vit machin, nou p ap okipe w. Lè y ap detente vit machin, te gen prè de 500 moun nan lari a, nan operasyon sa. Tandike gen 12 ti grenn moun k al nan Vilaj de Dye. Anvan w desann nan Vilaj de Dye pou w ale a, w ap voye moun ale a. Ou pa chèche konn sa k gen anndan, ou pa chèche konn konbyen nèg ki ame gen, ou p ap chèche konnen paske w konnen. Se ou k ame yo. Pa manyen Vilaj de Dye mwen pyès moun. Qui sème le vent récoltera la tempête. Nou pa t janm te wè yo, e sa l bay kounye.